Salut, bonswa tout moun, kòman nou ye? E moun mwen yo, silteplè, fon ti moute paske m gon bagay pou m pale ansanm avè nou. Mwen jwenn yon konpatriyòt mwen ki nan lari, mwen rankontre avèk li talè an la nan metro Universidad de Chile. Kote misye ap eksplike lapolis kenbe l e lapolis pran telefòn li. Yo pran kanè w tou? Tout afè w yo pran, yo pran lajan l. Yo bat li. Yo pa bat li, ok. Li di yo pa bat li. Yo just ba l gaz. Pa vre? E l ap mande pou fanmi l. Non pa l se Franklin. Mezanmi ede m pataje l silteplè. Ede m pataje l silteplè paske se yon jèn li ye l ka travay. Nou menm nou gen anpil fanmi nou ki nan sitiyasyon an tou. Mwen menm m pa ka wè lè m kwaze avèk Ayisyen ki nan etap sa yo. Sa vrèman touche m, sa vrèman fè m mal paske mwen gen tonton m, mwen gen tout fanmi m nan tout peyi an tou. Mezanmi, moun Gwo Mòn yo, espesyalman pou moun ki soti Gwo Mòn yo, si nou rekonèt li, e nou kapab jis fè mesaj lan pase pou mwen. Alò, mwen menm m pa gen kè a pou m wè l, pou m kite l nan lari. M vle jis ale akonpanye l ale lakay, menm si yo pa aksepte anpil moun nan kay, men m ap oblije al avè l. E pou m wè kòman l te kab jiskaske moun kontakte m pou m fè yo jwenn ansanm avè l. Paske li di l gen moun li ki rele, kòman moun ou rele? M gon moun ki rekonèt Diela. Diela. Li di l rekonèt Diela. Don Roro. Don Roro, li rekonèt Don Roro. Avèk kiyès? Dolne, Don Roro, Dolne. Dolne. Avèk kiyès ankò? Gen m bliye lòt. Mezanmi ede m pataje l silteplè pou mwen paske se konpatriyòt ede konpatriyòt. Si pandan w nan wout lan la, èske w kwaze avèk plizyè Ayisyen k ap pase k pa menm pale ansanm avè w? Bon m rekonèt anpil nan Ayisyen men m pa, sa vle di m pa jwenn m rekonèt men m rankontre avèk plizyè Ayisyen. Ou rankontre ak plizyè Ayisyen. Kisa, yo pa poze w kesyon, yo pa di w anyen menm? Yo pa poze m kesyon non, paske se yon bagay ki pase, ke yo konnen l, paske se yon kay prezidan m t ale, yo dwe m yon kòb, epi kounye a la, blan te bat mwen, epi m te pote yon anvlòp kot prezidan pou l te ban m kòb la, epi kounye a mwen m ale. Y ap di m non soti, polisye ap di m soti la pa kanpe devan palè a, m di non fò prezidan fè m jistis, fè m jistis konsa yo arete m. Ah, ou t ale pou w t al anndan palè a? Wi, sa vle di m kanpe devan, m ap di pou yo ban m, m ap montre bagay la, yo di m non. Ou mèt pale pi fò pou yo tande w. Yo di m non pa bagay, m di bon si m viktim, nou rele m pou m vin pote yon lèt, si m vin pote lèt la nou pa kab vire m tounen m ankò. Kounye a epi menm kote a pou sa, yo arete m nan premye jou a. Yo arete w? Dezyèm jou ankò, m tounen nan demen maten lè yo lage m lan, kòm m tounen demen maten ankò, yo arete m ankò. Men se twazyèm jou a, yo oblije mete minòt nan men m, minòt nan pye m. Aprè sa, yo di m yo lage m. Men mwen menm m t ale anbasad ayisyen an, anbasad la te di se demen si Dye vle, demen lendi a l ap ede m. Sa fè jis a m nan lari. Ou nan lari aktyèlman la, ou pa jwenn, ou pa ka an kominikasyon avèk pyès fanmi w, pa vre? Okenn pyès fanmi m, paske telefòn mwen nan men Kavadinelo. Valiz ki te gen rad mwen ke m te idantifye pou m al Ayiti, tout nan men Kabadino, menm konntalut m gen, tout nan bagay la, kanè m, paspò m, tout nan men Kabadino. E chè konpatriyòt mwen yo, ede m pataje l silteplè, paske m p ap kite misye nan lari an, m ta sipoze ale lakay mwen ansanm avè l. Ou konprann? Paske nou gen fanmi tou. E si se Ayisyen e natif natal nou ye vrèman, Ayisyen de corazón, ede m pataje nouvèl lan, paske m pral a misye, m p ap kite l. Ou konprann? Menm si m pa genyen, men m pral avè l kanmenm, paske gen de moun ou wè nan lari, se pa pwoblèm mantal li genyen, jis se yon abi yo fè l, lapolis arete l, poutèt m pa konn si e nan lè. Nan ki lè w te di yo te kwaze ansanm avè w? Nan 6 è? Nan 7 è di maten, yo arete m. 7 è di maten yo arete w, enhen. Men se paske m pa t vle kite zòn kote yo mande pou m kite a. Yo mande m deplase la, m pa vle deplase, yo arete m pou sa. Ay! Mezanmi, n ap mouton. N ap mouton yon move monn la isit Chili, ou konprann? Bagay yo vrèman konplike, vrèman konplike. E bon. E kisa w vle m fè pou ou menm nan ka sa? Paske m pa di ke m gen lajan, ase lajan pou m ta ba w. Non. Men jis yon sèl èd ke m ka fè pou m kapab ale lakay mwen ansanm avè w, jiskaske moun yo pataje videyo sa pou ou jwenn avèk fanmi w. Sa m ta vle jwenn ak fanmi m, sa vle di jis paske m pa gen telefòn m pale ak fanmi m e m te gentan rele di m nan prizon an, men m ta renmen pou yo fè m pale ak fanmi m jis pou m ka, pou yo ka fè yon jan pou m al Ayiti. Paske. Ou bezwen al Ayiti? Wi, paske bagay yo difisil pou mwen. Nou nan move fredi, anpil fredi nan lari, yon jèn gason. Jèn gason, ki laj ou menm? Ah, m nan 43 ane. 43 zan? 43 zan. Ou tande, 43 zan. Moun ki kote w ye Ayiti? Gwo Mòn. Li soti Gwo Mòn. E non pa w se kòman ankò? Mas Francklin. Mas Francklin. Ok. Li, sinyati w se Mas? Nasyonalite m se Mas. Ok, moun Gwo Mòn li ye mezanmi, ede m pataje l silteplè. Se yon konpatriyòt nou li ye. Ann ede m pataje l, ou konprann? Paske menm si m pa genyen pou m ba li, men si gon moun la ou wè k ka ede l tou, just tanpri, ann fè l, ann fè l, paske bon, Bondye va ede nou, sa nou bay nan men goch, n ap rejwenn li nan men dwat. Paske gen pafwa ou jwenn, ou toujou jwenn anpil moun ki pa gen mwayen, yo gen plis bon kè pou yo ede moun. Pafwa gen moun ki pa gen, ki gen plis mwayen, se moun sa yo ki plis gen yon kè kriminèl, yon kè lyon. Ou konprann? Ann ede m pataje l silteplè mezanmi. Se konpatriyòt nou l ye, ann ede m pataje l silteplè. Paske mwen m pa ka kite l nan lari an vre. M annik desann bis lan, m wè l ap mache, m di eps, m pale w. Lè m rele l, m di l, paske mwen bagay sa k nan men l nan m gentan santi ke se nan lari l ap dòmi. Ann ede m pataje l pou mwen silteplè. Se konpatriyòt nou l ye, moun Gwo Mòn li ye. On jèn parèy nou, li te ka papa nou, li gen 43 zan. 43 zan l genyen, ou konprann? Silteplè, ann ede m fè l jwenn fanmi l. E m pa konnen, m ap mete nimewo m an anba, ni nimewo m ap anba pou moun ki rekonèt li, n a fè mesaj lan pase mwen. Paske m p ap kite l, m pral avè l, m pral avè l, m p ap kite misye. Men èske w prè pou deplase pou al lakay mwen? Wi, m prè pou m deplase pou m al lakay ou, m pral tounen. E si gon moun la k konn fanmi l, mezanmi, ede m pataje l silteplè, paske mwen menm m pral a misye. Menm Dyelane se nan zòd sa yo te. Li di l rekonèt Dyelane, avèk kiyès ankò ou rekonèt? Nelson. Nelson te la avèk Don Donley, sa vle di mesye ap travay nan toto bis yo la men m pa. Waw, sa vrèman tris men. E konbyen tan w gen isi? M pral gen 3 zan. Ou pral gen 3 zan isit. Men ou t ap travay deja? Bon, se moun sa m t ap travay avè l la ki bat mwen depi lè a m pa ka jwenn travay. Ah, e kiyès ou t ap travay avèk ayisyen oswa avèk blan? Avèk yon blan m t ap travay Peñaflor. Peñaflor, ou t ap travay avèk yon blan, li bat ou. Wi. Pa vre? Wi. Men lakay kiyès ou te desann menm? Kiyès ki te rantre w isi? Lakay blan m te desann. Men kiyès ki te rantre w, tankou ki te voye lèt pou ou, ki fè w te rantre vin isit Chili? Bon, moun ki te peye pou tèt la, bon, Peñaflor li ye tou. Peñaflor li ye. Waw. Bon, de tout fason, sa k fè m mal, sa k touche m nan ka a, se jis nan sitiyasyon an li ye. Alò, mezanmi, ede m fè l jwenn fanmi l, silteplè. Ann pataje l, ann ede m fè l jwenn fanmi l. E pou le moman, m ka pran l m al lakay mwen ansanm avè l. Ann ede m pataje l pou nou, pou l kapab jwenn fanmi li. Ou konprann? Paske li di konsa li rekonèt Dieulan avèk kiyès ankò? Dieulan Don Roro, m rekonèt li tou. Ann ede m pataje l silteplè mezanmi, sa vrèman tris konpatriyòt nou. Wi, menm Ayiti tou, yo ka fè moun yo konn sa tou, yap. Jèn gason, ou konprann? Jèn gason, ou wè li nan lari mezanmi, sa vrèman tris, vrèman touchan. Ou menm ki son bon kè, ki son bon konpatriyòt, ann ede m fè l jwenn fanmi l, silteplè. Paske m pa ka kite l fò m al avè l. Ou wè se yon bagay m sot regle, m a valiz mwen, m sot pote yon bagay pou yon moun, m wè l, m desann bis lan, m wè l a bagay sa nan men l, m poze l kesyon. Ann imajine nou, li pa malad nan tèt, ni li pa gen okenn maladi. Jis son pwoblèm li genyen, li nan lari, lapolis pran l, yo arete l, depi nan 6 è di maten, l ale nan komisarya a, epi nan pita nèt, nan menm 7 è di swa, yo kale l, yo pran telefòn li, yo pran bous li, yo pran kanè l, epi l nan lari paske l pa konn pale espanyòl. E sa, li, sa pe derive an pakèt ayisyen ki pa konn pale espanyòl, ki pa gon langaj pou yo defann yo. E anplis, nou ap viv isi, nou pa gon bon anbasadè ki pou reponn pou okenn Ayisyen. Se live sa yo m te konn fè lontan, m vin poze m paske yo e pa janm ka gon bon anbasadè vre vrèman. Anpil moun ap viv tankou se ti kochon ki lage nan savann, ti kabrit ki lage nan savann. Pa gon moun ki pou reponn pou moun sa yo vre. Ou konprann? Pandan setan la, nou ta fè video al ta rive al jwenn gwo zotorite yo ki isit la, anbasadè k ap byen pase, k ap touche konbyen chèk pa mwa, yo ta fè yon jan pou li, men yo p ap fè l. Se jis malere ki pa gen mwayen yo menm ki toujou prèt a reponn bezwen moun sa yo ki nan lari a. Ann ede m pataje l silteplè, jèn nan. Non pa l se, kòman? Mas Franklin mezanmi k ap dòmi nan lari. Ou menm ki gen mwayen ede, ede menm si w pa gen pou ba l, men ede, fè mesaj lan pase. Ann pataje l pou l jwenn fanmi l silteplè. Sa vrèman touche m. Li te ka, menm si li pa ta ka papa m, men li te ka on frè papa m, li te ka tonton m. 43 zan. 43 lane l genyen. Ou konprann? Ann ede m pataje l silteplè. Moun gwo mòn li ye mezanmi. Sa vrèman tris. Sa vrèman tris. Antoulèka, m pa konnen, m ap kite nimewo a, nimewo pa m anba pou nou kontakte ansanm avè m. Paske m fè live lan, se pa vle, m te ka fè l san m pa pran vizaj li. Men alò m oblije fè l m pran vizaj li paske m pa renmen fè sa. M pa renmen fè sa, men li di m m oblije, li di m li pèmèt mwen pou m fè videyo a, pou m pran vizaj li, pou petèt li gen dwa rive jwenn fanmi l. Mezanmi ann pataje l pou mwen anpil men chay pa lou. Ann pataje l pou mwen jiskaske l rive nan bouch fanmi l. Ann ale se Francklin. Non pa l se Francklin. Ou menm ki pa gen mwayen pou ede l, just pataje videyo a pou l rive jwenn fanmi l, silteplè. Paske nou nan yon move moman, yon move moman kote kriz deyò, kote pa gen travay, pa gen anyen. Li nan lari. Mezanmi, ann ede m fè m jwenn li. Ou menm ki gen kay, w ap lwe kay, ou gon chanm a vid lakay ou, ou pa gen pyès moun k ap dòmi ladan l. Si w kapab ba l aksè a, jere l, fè l jwenn, fè l fè yon ti tan tou piti bò kote pa w. Ou konprann? Ann ede m pataje l. Wè, li di depi l jwenn fanmi l, li pa bezwen anyen ankò ke l jwenn fanmi l. Se rezon sa ki fè mwen menm mwen pral avè l lakay mwen pou l jwenn fanmi l. Ann ale mezanmi, ann ede m pataje l. Paske se Ayiti l di l bezwen ale. Nan peyi Chili l ye pou moun k ap gade live lan. Sa vrèman tris, ou konprann? E kisa w fè? Ou pa gen rad menm pou w mete ankò? Tout rad mwen nan men ka pati dèyè. Kòman, ou ta malèt? Wi, m ta yon bèg, yon bèg nan. Ou ta yon bèg? Wi. Men nan ki bò polis sa yo ye? Nan ki bò yo ye la? Èske se bò, èske se bò palè a yo ye? Wi, nan palè a menm yo kanpe. Se la m t ale, men yo te di, yo mande pou m fè bak, pou m soti. M di non, m p ap soti paske m bezwen kòb yo dwe m nan pou yo ban mwen l, paske. Pale pi fò. M di kòb li dwe m nan pou l ban mwen kòb la, paske tout afè m nan men bòs m travay la epi dwe m kòb, m di bon pou m pa ka jwenn kòb la, nou pa ka fè m jwenn bagay yo, epi m pa m pa nan travay, sa k pase m di bagay, m di m p ap soti, pou sa yo tou arete m. Waw! Bagay la rèd, bagay la tris menn. Bagay la vrèman rèd, bagay la vrèman tris. Mezanmi ann ede m pataje l pou l jwenn fanmi li. Li pa bezwen okenn anyen ankò ke jwenn fanmi l. Li pa bezwen kòb, li pa bezwen anyen, se fanmi l li bezwen jwenn. Ou di kòman, kòman, e ki bò fanmi w yo ap viv menm isit? Bon m pa konn fanmi m isi, pa gen fanmi isi, Ayiti m gen fanmi. Non men moun ou di ki rele Dieu la. Bon m pa konn ki bò l ap viv, se li menm m rekonèt avèk yon Don m rekonèt, gon seri lòt ti mesye m rekonèt tou men men m pa tèlman bezwen paske m pa tèlman konn ki bò yo ye ou konprann, men moun m bezwen konnen yo sa vle di sèl Dyelane ki te ki rekonèt fanmi m Ayiti ka fè. Li di l soti Gwo Mòn pou moun ki pat e ki pat parèt ki potko anba live lan lè m tap fè live lan e li se moun Gwo Mòn m ap retounen di l ankò li se moun Gwo Mòn li soti Gwo Mòn Gonayiv nan ki zòn Gwo Mòn nan soti? M soti setyèm seksyon Moulen. Setyèm seksyon Moulen? Gwo Mòn nan depi rive Gwo Mòn l ap deja jwenn. Yeah la la fami signature se se kòman? Mas la fami Mas Mas Franklin li gen 43 lane. Ou konprann li prèske gen 3 zan depi l Chili. Antoulèka nou wè reyalite a, n ap viv li. De jou an jou mond la ap vin pi di, se de jou an jou w ap plis jwenn moun ki nan lari. Si l te lakay li, kèlkeswa jan sa ta ye l pa t ap nan lari. Ann ede m pataje l. Ann ede m pataje l silteplè jiskaske pou l jwenn fanmi li. Sa vrèman tris, sa vrèman touchan. Ay Dios mío. E bon frè pa m, e fòk mwen al avè w frè pa m. Yo mande w sa k fè li nan lari. Li nan lari se akoz li ta travay avèk yon blan. Blan an te bat li. Blan an te bat li kounya la lè m pa konn si e nan lapolis ou t ale? Wi m te fè yon lèt pou te bay. Li te fè yon lèt pou te bay prezidan an. Kounya lè l ale kounya lapolis a papye a yo bat li ankò. Yo bat li. Yo pa bat li l di. Li di yo pa bat li. Yo just arete l. Paske m pat vle soti, m mande pou yo banm jistis atò. Ah ok, li mande pou yo bal jistis, yo bat li. Yo pa bat mwen. Yo sa vle di lè yo mande m pou m soti, m di m pap soti paske fò yo banm di m sa, yo di m ma tounen, m di non m pap tounen, epi nan diskisyon m ap fè m pap tounen, y arete m. Y arete m, epi premye jou y arete m, dezyèm jou ankò m di m pap tounen paske m pa nan travay, m pa m pap fè anyen, epi yo dwe m tout kòb sa, m ka kòb la sifi pou m al Ayiti, yo pa vle ban mwen l, m di mwen menm m pap rete konsa tou, yo tou pran m y arete m. Twazyèm jou ankò lè m tounen, bon, yo oblije mete m nan prizon an, yo mete minòt nan men m, ban m gaz nan je, minòt nan pye m, li minote m jis mwen menm m bezwen ale, m di se lakay m bezwen ale, men bon, paske m pa gen anyen, m pap fè anyen nan peyi a, m bezwen tounen lakay mwen, men depi jis ayitè yo poko janm di mwen anyen, malgre yo te fè yon seri papye di y ap rele m. Yo poko janm rele m sof mwen m t al anbasad ayisyen an, anbasad ayisyen an di m se demen lendi a y ap ede m sa fè m poko konnen kòman. kòman sa ye, kòman l pa ye. Waw! Vrèman tris. Antoulèka, n ap ede m pataje l silteplè zanmi m yo. Menm si nou pa gen men n ap fè kou n konnen. Ann ede m pataje l silteplè pou l jwenn fanmi l. M panse ke depi l pataje, depi gen anpil pataj l ap jwenn fanmi li. Paske se fanmi l li bezwen jwenn. Ok. Se fanmi l li bezwen jwenn mezanmi ann ede m pataje l, ann ede m pataje l pou l jwenn fanmi li. Silteplè fanmi li. Bon, e sa n ap fè kounya ann ale kounya. Ou konprann? Ann ale kounya. Se nan Universidad de Chile mwen jwenn li la kounya. Nan Metro Universidad de Chile mwen jwenn li. Pandan m desann bis, m prale m al lakay mwen, mwen jwenn li nan Metro Universidad de Chile. Anpil fredi, la on bagay nan men l l ap dòmi nan lari. Pandansetan anpil Ayisyen pase, yo wè l, yo pa okipe l. Se jis mwen menm k oblije annik poze l kesyon, m pale ansanm avè l. Sa w bay nan men dwat, sa w bay ak men goch, Bondye ba ou l ak men dwat. Ou konprann? E pa foli nou gen pou nou fè hit, men jis lè nou wè yon konpatriyòt nou. M gon moun k ap rele m, tann mwen lè m fin koupe live la pou rele m. M gon moun k ap rele m, tann mwen lè m fin koupe live la pou rele m, dakò? E m p ap di okenn anyen ankò non mezanmi, nou wè l. Mèsi anpil ak tout moun ki te ede m pataje l la. M ap di nou mèsi anpil ankò yn fwa. E m swete ke pou rapid rapid anpil men chay pa lou epi pou fanmi misye jwenn ansanm avè li. Tanpri, fè mesaj lan pase mwen. Nimewo pa m se plis 5 69 45 11 99 01. N ap ekri m rapid pou m fè nou jwenn ansanm avè l. Pafwa gen anpil bagay k ap kouri, gen anpil moun k ap fè fake paj ki pran pòz ke yo jwenn moun nan lari pou yo fè kòb, yo pa menm ba w fè videyo moun nan, yo moutre w yon foto yon moun bagay sa yo. Mwen m te jis chwazi fè videyo a pou moutre l li. Ni l pa bezwen kòb, li pa bezwen anyen, jis li bezwen jwenn fanmi l. Hein? Si m jwenn kòb, m bezwen monchè, bon m bezwen al Ayiti, m pa gen yon goud. Ah ok dakò ekskize m ok pa gen pwoblèm. Men kòman w santi w menm paske m wè w m wè w an jwa tou tankou pa egzanp èske w gen kote pou dòmi pou kounye a kote w ta prale ki bò w ta pral dòmi pou kounye a la? Nan lari m dòmi, m gen 3 jou depi m ap dòmi nan lari. Nan lari. Pa gen lòt vòlè k vin poze w kesyon vin bat ou? Non sof mwen paske se devan bay la, devan palè a m toujou dòmi. Li dòmi devan palè a. Devan palè a li toujou dòmi. Antoulèka, ann fè mesaj lan pase pou mwen. Anpil men chay pa lou. Konpatriyòt mwen yo, chè konpatriyòt mwen yo, ou menm ki gen ti mwayen nan men w, menm si w ka pa ka ba li, li jwenn kote pou w ka mete l, mwen menm m pral avè l, m gentan, nou konn kòman prensip Chili a ye, men ou menm ki gen yon espas, ou wè w ka resevwa l, ou ka fè plis tan, li ka fè plis tan lakay ou, ou ka kontakte m tou. Oswa si w gen yon chanm ou pa bezwen tou k lakay ou, ou ka kontakte m tou, m ap fè w jwenn ansanm avè l. Paske mwen menm sipò ke m ka ba l, m ka pran l, m mete l lakay mwen pou ke l, jiskaske l jwenn fanmi li. Mezanmi, ann fè mesaj lan pase mwen, tanpri. Anpil men chay pa lou. Anpil men chay pa lou, n ap ede m nan plis 5 69. Bon, e moun k ap rele m nan, m ap rele w talè ankò, konprann? E n ap koupe live lan kounya la. Pale a moun yo pou nou ka konnen sa ki konsa epi byen. Ebyen, dakò, pa gen pwoblèm. Dakò, pa gen pwoblèm. Ban m koupe live la. Mèsi ankò a tout moun ki te pataje l la. E Bondye beni nou. Fè mesaj lan pase. Tanpri, silteplè. M pral, gon moun k ap rele m la, m pral eseye kontakte ansanm avè l pou m wè si se pa fanmi l. Dakò? Mèsi anpil. Bondye beni nou.